Ok, m p ap ka ret la timoun. Fò m sot deyò pou m al konnen ki. Ann ale, ann ale pitit, ann ale. Kèt menn, e sa m rayi avè l la wi. M poko menm fin pale menm. Li nik kite m kanpe la, li pa janm tounen. Ou ba sa k pase menm? Ki pwoblèm sa te ye menm? Ah baz ou konnen men, nan lè a menn moun ap mouri bro. Yo m pap baw manti men, yap kidnape moun, moun ap mouri menn, but m oblije tounen nan blòk mwen la menn pou m pran plezi menn. Bon yap kidnape moun yo kite w. Yo pa bezwen moun pran mezi. Yo genlè pa bezwen moun yo menn. Dènye pwosès yo te. Misye glise avan l fè sann. Yo pa ka kidnape moun epi yo kite misye mesye. Sa misye pa renmen mezi. Oh! Sa pa te ka dife? Sa n ap fè la? Ok. Eh, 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 kanpe la. Ou kwè e pa manti n ap fè sou ti nèg la, timoun? Cheri, èske w si w renmen m tout bon vre? Oh! Relasyon anndan kè m soude cheri. Oh! Ou pa wè? E la m pote w wi, nan kè m. Kòman manti an Lou? Oh oh, kòman manti an? Pou ta di pase lakay ou pou n ba w manti? Pa fè m sa, m pa kontan sa w di a. Jan m nève la, m poko. Pa fè m sa, machè. Ou kwè e verite? Nou pa ka debake lakay ou epi pou n vin di w yon bagay konsa epi pou w panse Ann ale. Manti? Salut. Oh, bonswa. Cheri sa w ap fè la? Epi tou se lakay ou mwen ta prale wi. Oh, siman cheri nou te gen menm destinasyon. Epi se lakay ou m ta prale tou wi. Te kwè se ak yon patnè m mwen ye la, misye tèlman di m li bezwen wè w, bezwen konèt ou pou m mennen l al lakay ou. Epi li mete m kanpe la, li pa janm tounen. Se vre? Vrèman, ou mèt biliv cheri. E avè w sèlman m t ap panse la wi. Enben dakò. Donk, n ap tou kanpe fè yon ti pale. Dakò. Kijan w ye? Ou konnen mesye. Mesye banm di nou yon bagay. Kijan medam yo ye pa bò isi la? Yo la yo pa la, yo pa la ya. Fè m konnen ou menm menm, ou pa kite anyen pou moun di menm. Poutan la m ap chache yon bon baton, m ap chache yon bon baton pou m al met nan men vakabon. Degaje w pitit, degaje w. Ok, vwala. Sa bon vre wi. Sa bon vre wi. Se kiyès mwen ye? Mi bwa pou An, kounya traka lakay la la di m li pral nan domino. Kounya la pou traka jwenn mwayen. Se a fanm ni anba, m pral met nan bòl li. M pral wi. Sa bon vre wi. M pral met nan bòl traka. Sa byen frape. Wi, la. Ann ale, ann ale. Timoun, ban m di nou bagay. Si nou rive, piga traka panse. E pa manti sa w di a vre non, men sa n ap fè. N ap ret nan wout. N ap ret nan wout, n ap veye pou si toutfwa yo te wè nou pase pou yo pa panse se nou. Ou konnen gen tansyon. Bèl ide, bèl ide. Kounye a nou menm n ap tounen, epi mwen menm m pral jere vagabon an. Ok. Vwala. M pral montre misye kiyès mwen ye. W a ba nou repons. Plede blofe m konsa chak jou. Bat vagabon byen bat. W a ba nou repons. M pral montre misye kiyès mwen ye. Oh, talè cheri, w annafè ak moun? Non cheri. Oh, menm yon demwazèl ap vin sot anba gwo bout baton wi. Ou kache ou rete, mwen m lage pye m tande. Oh, cheri sa w fè m la a? E pou te rete? E pou te rete m moutre w kiyès mwen ye jodi a. M t ap moutre w kiyès mwen ye. Lè fini tou, kiyès w ap rele cheri a? Oh, madanm m pa konprann. Kòman w ap moutre w sou mwen la? Ebyen w ap bat mwen? Kisa? Epi tou, Traka pa t janm di m ke l te gen grand sè ki vin pran l ap bat ou lè l ap pale avè l. Kisa? Kiyès ou ye? Ou menm ki konnen. Oh non. Pou w ton enfòmasyon cheri m pa sè Traka. Mwen se madan Traka. Anh? Bay tèt pa l anpil ok. Ou poko konn anh. Ou gen pou jwenn anh. Ou poko konn anh. Ah ok. An se konsa Traka ye la? Ah monchè. Fò m jwenn a Traka. M ap jwenn avè l kanmenm. E m konnen l gen pou l vin lakay mwen. Ah! konsa traka ap domine m, l ap blofe m la. Sista, sa w gen la? Oh, pitit, pwoblèm, pwoblèm. Madanm, pwoblèm. Kisa menm? Oh, pitit, traka k ap ban m pwoblèm konsa wi. Kòman traka ap ba w pwoblèm la? Apa kounye a m parèt la m jwenn traka akonpanye pitit m ta mouri. Ebyen pitit, ou pa konn gason ayisyen konsa yo, ann ale tande sè m. Lanmò sal ye m Daniela m pa mouri non. Rete! E pa tè ka dife? Ebyen ok, n ap nan baz la lòt bò a. Wè, m sot di bagay lan tou, pa di egal di m ap egal di. Non, monchè, ou ka pale. Pale, wi. Wè, m ka pale. Te gon patnè misye, yon atakan, li fò pouw. Li pa gen de pye, w a kouri pouw. Sa yon djèt! Sa yon djèt! M ap kite la pou misye mwen. Oh, misye mechan. Mèsi frè m. Ay gran papa ki baw blag sa. Yo mesye, mesye, pull up, pull up. Mesye, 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 fon ti silans, fon ti silans, mesye. Alo. Ye bro, ye bro, m nan baz mwen la. Lajan wi. Yo, tout bagay tonbe. Ebyen m ap pull up sou ou kounya monchè. Lajan wi se a. Oh oh. Ebyen n ap pran baz la lòt bò a. Pa bezwen anpil. Panse avè m. Lanmou te la, leve l ale, tankou timoun ki mal elve, san eskize, san di padon, san bay rezon. Voye do l ale, voye do l ale, depi jou sa, depi. Salut chérie. Epi souvan, tout bèl timoun yo menm lè yo salye w men yo toujou ap meprize moun. Bon, kanmenm, ok chérie. Salut chérie, sa k pase menm? Sa k pase? Pale avè m. Bon, le pli souvan m konn ap pase m konn wè w vrèman ou toujou an souriyan, ou pa janm fache, men jan m ap gade w la menn, m wè w sanble yon moun menn ki gen pwoblèm menn. Pale avè m menn. Bon, wè menm la m sanble kote w ap gade m nan, m pa t sou pale. M pa t sou pale menm paske pou sa m ap andire nan moman la, m oblije chita yon kote, m ap reflechi afè m. Oh, waw. M eseye konprann li men le pli souvan yo di konsa, e yon pawòl ki blese yon kè, e yon pawòl ankò tou ki geri yon kè men. Pale m, di m, kijan m ka ede w, ou wè sa m bezwen an? M te ka esplike w pwoblèm mwen nan moman an, men e pa ou pou t ta ye paske se e menm nou menm nan. E menm nou menm nan, pwoblèm yo di, bagay yo difisil. E menm nou menm nan, m pa vle m fin esplike w apre sa pou lage m nan dlo menm jan ankò. Bon, m di w, tout gason rele gason men pa bliye tout gason pa menm men. Sa ka rive men kò brize, m pa konnen, ou pran yon frap men, m pa bliye m ka toujou la pou ou. Wa di, wa di. De jan m ap gade la m wè ou pa ka pale. Bagay la difisil pou le moman la, m pap ba w manti. M pa ka di w anyen, bagay la ap domine m. Wè e ti, e ti, e ti, e ti, e lafimen m ap voye monte la. Tèlman m gen pwoblèm. M tèlman fatige, m tèlman fatige m pa ka esplike w. Paske jan m ye la, m fatige. Pwoblèm nan bon, li pote m nan tèt mwen, m pa ka pale anpil. Ok, ok, m eseye konprann. Men bebe, please, m ap eseye di w men fè m konfyans. M ta renmen gen nimewo w babe, n a pale plis. Ou wè sa m bezwen an? Nimewo m? Hum. M ap ba ou l men sa m sot pran la piga m hum. Menm zanmi m pè kounya tèlman tèlman bagay yo di. Dakò, ou konnen gen pwovèb ki di konsa pa fè moun konfyans. But, kanmenm eseye fè m yon kredi. Ebyen ok, m ap ba w nimewo m men pwoblèm yo di. Anrejistre l paske m pa gen kòb. M kite w, m kite w. Enben ok. M ap fè yon veye ba Dakò cheri. Mesye, e patnè m nou ye, m gon bagay k ap ban m pwoblèm. Sa l ye la? M gon fanm mesye. tèlman renmen fanm nan, men pa yon fanm n ap bay pwoblèm. Paske m met zanno, bagay sa yo, stil mwen. Oh, met vès men, chemiz. Paske m gen stil malandren, bagay. Mwen m pral desine pou m avè fanm nan. Fanm nan renmen m e m renmen fanm nan. Oh, mesye, men ta ka dife. Ti mesye, ti mesye. Sa k gen la? Gade nèg yo, sa k pase? M pa konprann jan w ap mache a non, men. Ah, mesye, fè plas pou nou, mesye, fè plas pou nou. Mesye, tou dezole, men. Gade nèg yo, mesye. Sa k pase? Sa k pase? Poze, poze. Ba sa pa gate mango wi, papa. Ebyen, mesye, m te di nou m ap vini. Sèl sa, m potko gen tan. Ok, traka dife. An pasan, sa k te pase w menm? Pou w di koulèv ou kouri a. Ah, mesye! Ki bagay koulèv n ap pale la? Nan moman pye m te mare, mesye. Nou lage bout pawòl sa nan men nou. Mesye, se ak de fanm mwen renmen. Kounye a, pandan m kanpe bò mi an, m ap pale avèk youn. Lè m gade, m wè lòt la debake ak yon sèl bout baton. Epi sa m fè, m pa egare. M lage pye m. Ah, mesye, misye ka goumen. An, e kapon w rele sa? Kijan? Bon, si e mwen e zèl m t ap pouse m vole. Yo, alafen menn, kijan sa te pase menn? Sa m te konnen, frè m. M pa t konn si yo te goumen oubyen si yo te antann yo. Men m te plis swete yo antann yo ke yo goumen. Paske m love tou lè de. E, avan tou, mesye, ban m yon ti konsèy. Si m ta gen mal prezante eskiz mwen bay youn nan de fi sa yo, kiyès pou l ta ye? Fanm ki te vin ak gwo bout baton an. Alèz monchè. Sa k te vin ak gwo bout baton an. Oh, depi w wè l fè sa menn, e paske l renmen w anpil baz. Alèz. Oh, men mwen menm, men mwen menm m te panse ak sa tou wi mesye. Sa bon anpil. Men nan ka sa tou ti mesye, si m ta gen pou m pote yon bagay pou li, kisa n panse l te ka ye? Ban mwen, sa l te ka ye la? On pòm menn. Pòm? Pot de ti pate kòde pou li. Se pa m pa panse, ti pate kòde? An, ti pate kòde? Li pa bon. Kè l ap byen kontan. Baz, pot yon flè ba fanm nan tande men. Sa w di menn? On flè pou ba fanm nan tande. Oh, ti a enpòtan vre mesye. Ebyen ti mesye, m pral jere sa. M ap pot on flè pou li mesye. Ebyen salye l mwen. E pa gen pwoblèm non. N ap tann ou menn. Ebyen ok, ok ti mesye. Pa bliye nou nan baz la. Pi respè, pi respè. Ebyen nou la e papa. Oh, Léo. Salut Léo, comment ça va? Ça va bien, et toi? Ça va. Et tu sais que déjà, ta grande sœur est ma meilleure amie? Bien sûr, et alors? Bien donc, où est-elle? Elle est chez moi. Oh. Et toi, où vas-tu maintenant? Je vais acheter quelque chose. T'as ici? Oui. Eh, d'accord, on se voit tout à l'heure. Bonne route, Véo. Ben, ok, ça va. Merci. Dakò. Kèt, m al kot fanm nan tande menn. Ey, kote sista m nan? Sista! Oh, rantre non. Oh, sista m, dat m pa wè w, kòman w ye la? Chita non. Mwen byen wi sista, ou konnen, koze, akoz maladi deyò, moun pa mache ka moun. Oh, sista m, kòman lekòl la ye menm? Ah, ou konnen, m ap degaje m pitit, ou konnen, m ap travay di. E ou menm? Oh, pitit, m ap fatige. An pasan pitit, epa ou pa janm montre m traka dife? Sa w regle avè l menm? Kisa? Hey, pitit, ban m ba w zen. Mwen menm ki kanpe pa dèyè lòt bò a m ap pale ansanm avèk misye. Pitit, se gade m ap gade kòmsi yon demwazèl k ap vini ak yon gwo bout baton nan men l. Kisa pitit? Sa w di m la a? Jan w tande a pitit. Epi ou konn sa k pi di an? Mwen menm ki panse misye pral rete si pa egzanp ap gen goumen pou l ta separe nou. Oh oh! Hey! Se gade m gade m ba w travay dife. Li vole l ale, li met van nan vwal li. L ale. Humm, ou pa bezwen di m anyen ankò pitit. Alafen. Ebyen, m pa gen okenn rapò avèk demwazèl lan non pitit. M fin kite l ap rablabla. Epi m vire do m m al fè wout mwen. Egzakteman. Humm, antouka sista m te kontan wè w wi. M prale, n a rewè ankò. Ebyen oke, mèsi cheri pou vizit la. Oke sista cheri, babay. Bye sista. Oh, salut, timoun, byen rive. Kòman sa? Oh cheri, e pa lakay mwen ta prale? Lakay ou m ta prale. Antouka mesye, ou konn sa k pase? M pa gen pwojè pou ou ankò. Ok? Donk nan kè m ou mouri deja. Kot ti fanm ou te kanpe bò mi an ou t ap fè odyans lan? Ou pa ka jwenn li? M pa konprann. Kaka dife, cheri. Kaka dife, cheri. Cheri, menm flè ou pa pran nan menm? Ki bagay flè w ap vin pale m nan? Gade, ou konn sa k pase kounya? Se yon kesyon de kou ba. Oh oh! E gwo koze! Hey! Cheri, menm si m konn kè w pa kontan, konn lespri m ap toujou renmen w tande. Jan m wè a la menm, m gen lè sou lis pèdi fanm nan. E a menm fi a pa pran nan menm. Ah, m fè pou li. Pa ba yon lòt fanm non. Hey! Dènye kout kreyon la e kot chedèv li ye. Oh, gade demwazèl sa mesye. Li pa janm renmen salye moun non papa. Eh eh. Jodi a fò m fè l kanmenm. Men avan tou, fò m ta jete flè a pou l pa panse se kay lòt fanm m soti. Eh eh. Bouche je m papa. E vwa. Traka dife. Mafya. Salut belle demoiselle. Salut monsieur. Kòman ou ye? Mwen byen, e ou menm? Anfòm. Donk, poukisa lè w ap pase wè m ou pa janm salye m? Salye moun? Mwen pa renmen fè sa. M pa di sa, men espesyalman ou ka fè sa pou mwen. Oh, kòman sa? S on zanmi? Cheri, nou gen dwa pa zanmi, men nou ka vin zanmi. Hum, depi w di. An pasan, mwen se Mistè Diti, e ou menm? Mwen se Nadou. Anchante Mistè Diti. Anchante Nadou. Mèsi. Donk, e, li pa pou pwoblèm si toutfwa nou ta fè echanj nimewo de fòn? M ta byen renmen fè sa vrèman, men se domaj, telefòn mwen fèk tonbe an pàn. O, ebyen cheri, si men w byen tonbe. Se sa m fè wi, ranje telefòn. Vrèman? Wi cheri, e li pa nan men w la pou m ta tou ranje l pou ou? O non, li pa nan men m, se domaj mwen kite l lakay mwen. O, men an pasan cheri, li pa ta pou pwoblèm si toutfwa m ta achte yon telefòn tou nèf fè w kado? O waw! Ou serye? Men pa gon pwoblèm, m ap vrèman kontan. Ebyen oke, donk an atandan mwen gen pou m moute nan RPS Rabè pa m Store, m ap vin a mak telefòn w ap bezwen an. Ou konprann? Ben oke, mèsi davans. Pa gen pwoblèm non. Men sa m ap fè. M ap tann ou nan menm pozisyon an demen si Dye vle pou w ka pote sak an pàn nan pou mwen pou m ka ranje l an atandan pou ou. Ebyen dakò, mèsi davans. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, bye, nan yon lòt fwa. Bye bye Dej. Oh oh! Se gwo koze! M p ap leve lou, m p ap leve lejè. Kote m jwenn ak kòb m al achte telefòn tou nèf bay fanm sa? Mesye wo! Sa fè l pa t tou ban mwen l la menm. Jan m razè la, m t ap tou al lage l nan brikabrak la anba epi m pran yon ipopo sou li. Cheri, e konnen w pa konn kote w pran la tande. Yo fè tankou m. Chè. Lè w wè m bese tèt ou di m salut majesté M merite glwa koz rap mwen an twò majestye M bouke repete l men se te just de ri majeste Olye de pous ou fè W a nou gen 2000 avèk C Men king nan men king nan men king nan men king nan wè n di wi apa M ap chache w rapèt nan nivo m pou m viv men y a pa Konprann MC tèt vid ap ti rap loulou loulou pi apa W ap pale de yo pa melanje Wendyy non y a pa San nou rap pa t ap sa l ye jodi a respè ou ki liye Pa gen moun ki ka achte konviksyon men pa twò priye Chak track m. m lage s on brilye. MC ki rayi m kon bilye. Ban m switch pou sa k pa konn sa k rap pati s on brilye. Pam yo sou yo bouche yo pa.